Sou la Patricia. Ou pa vin fè m anpil moun la. Men Patricia m la deja. Ou konnen w dwe m. Antre. Pa konte, ou ka ale. Sa w bezwen ka Ketika? Ketika e nouvo kay li an sa ye wi. M te bezwen al konnen epi tout te di k ap pètèt mwen. Mwen ki pwoblèm ki gen ak Ketika? Nouvo kay ou pa. E pa Ketika e bon sa. Ban m sòti. Ou pa oblije sòti. Sa k ap pase la menm? Ki bagay sa m ap di? Ki konvèsasyon sa? Sa k gen la? Se telefòn nan m mande w. Telefòn nan ak tout kòd li. Trust ou pa trust mwen? Oh, m pa konprann. E pa sou sa m te kite l non. M pa konprann. Poukisa malandren sa nan telefòn mwen la? Kisa l bezwen Jezi? Oh mezanmi! Li kwè l te wè m lotrejou non? Pou di l ta wè m. Non m pa kwè. An e mwen l ap anmède? Bondye fè tout boutèy gen bouchon yo ta fout jwenn avè m tou. Humm gade etal kap vini. Sa m pare pou ou pa konnen. M ret la. Humm surprise baby. Ketika, bonswa. Kouman w pale sou mwen la? Kòman m pale sou m di w bonswa. Bonswa. M pale banm chanje bò pou m pale. So poukisa w rann mwen san souf, w ap kraze telefòn mwen, ou konnen depi lè nou te fè sa nou te regle an, ou te konnen m te gen madanm mwen. So sa k pase kounya la, toudenkou w ap kraze telefòn mwen kòmsi w pa konnen yon moun ki gen madanm li ye. Ou pa t konnen w te gen madanm, lè w te fè sa w te fè a, ou pa konn depi w fè sa w sot fè a ou dwe m. Sa m dwe w lan la menm? Ou dwe m. Ou pa konn sa? Kisa m dwe w la? Ou dwe m. Sa vle di ou sipoze, lè m rele w ou sipoze reponn mwen, lè m bezwen w m sipoze ka jwenn ou. Ketika fè espò tande. Lè n te fè sa n te fè a, ou te konnen deja. Ou pa konnen w fanm sou kote w ye, fò w konn plas ou. Fò m konn plas mwen? Yeah, jere plas ou. Jere plas mwen? Yeah. An, m ap rele w m pa ka jwenn ou. Sa pou w fè m? Sa pou. Ou pa konnen m gen fanm k ap dòmi dèyè do m? Madanm mwen? Ou pa konn sa? Madanm, m ap antre la. Mezanmi, m ap chache w. Ah, ou konnen, m just leve m pa sou san m jodi a. Wi madanm, w ap fè le rat pou le chat pa manje w. Pa gen le chwa non pitit, ou konnen. Bon, antoulèka, m te bezwen pale avè w, sa w ap fè de sa? Sa l ye ma chérie? Bagay lòtrejou an e mennaj ou an avèk lòt ti malerèz. Lè sa pitit, a m kase met nan men sa yo bay pou Jerry a tou pitit an bon. Ou konnen m p ap rate l. M konn sa. Lè o wi e blag li t ap bay. M di m pa nan kaka konsa. M pa nan tenten konsa ansanm avèl blag. M pa nan blag ansanm avèl cheri. M te ba l le chwa. M te di swa l ban m kòd telefòn li an oubyen l rete a Patricia nan mèt la. Patricia twò lwen, m poko janm jwenn li pou m kase met nan men l. E li ba w kòd telefòn nan? Ban mwen. M pa zanmi avè l non. Men pou m al anndan ansanm avè l la, l on bon, bon mwen menm. Ah, m pa bay. Jerry pa kanpe sou anyen pitit. Lè e bagay moun t ap fè w pèdi chans ou. Ou konnen pitit. Pitit, ou sonje lòtrejou lè m te fè foto avè w la, m te poste l sou Instagram mwen. Pil nèg, pil zanmi m. Pa pran m. M gen, m gen zye pou m gen noz. Gade, gade. Nèg ki renmen w. Oh, sa pa mal non. Oh, sa pa mal menm. E sa. Bon pitit, kote w jwenn ti diri san pay sa yo? Oh, m gen, m gen, sa menm nan li fou pou ou. Oh, sa son ti steak well done. Kote w jwenn avè yo menm? Ah, ou konnen, ou konnen. Ale fò, w ap fè m monte volim mwen, nèg la anndan wi. Pa di sa. M panse w te konnen nèg la anndan wi. Men. M gon pi bèl nouvèl pou ou. Ok? Ki nouvèl li ye la? Bagay ou te gen madanm, ou pa marye, m pa konnen ou gen madanm. Se nou menm ki pral fòme yon fanmi. E mwen ki madanm ou kounya. Lè fini, ou konn sa m sispèk. Ah, fèmen bouch ou, fèmen bouch ou, m ap pale. Ou gentan pale kòm ta pale w la, vre? Ou gen madanm, se vin di m ou gen madanm. Èske m te vin koze avè w? E pa w ki te vin sou do pye m? M pa ka konprann nèg sa yo. Nèg New York sa, kòman nou fè konsa nou menm? N ap anmède sante moun, kou n fin jwenn bonbon an, ou pa sou ban m ankò? Ti nèg sa plen lajan. Li pa wè moun li renmen yo menm li wè. Oh my God. Ou kole lanmou nan yon Jerry. Waw, bagay sa, wè bagay sa lè w gen youn nan men w, manje w a kwi dan. Woch. Gade yon souri, gade yon djòl. Oh my, wè ou fè kò m fè chair de poule. Oh my God. Men pitit, kote w ale w jwenn avèk ti bagay sa yo pitit? M plen. Men pitit, konnen. Kote w ale avèk sa? Fritz pa fè jalouzi? Ann pa eseye ki Fritz sa? Sa l konnen? M gen yo tout kote, ou konnen m gen Facebook, m gen IG, m gen Twitter, m gen tout kote, m plen yo toupatou. Oh my God. Pa gen yon nèg, yon tip nèg ou bezwen pou m pa jwenn li pou ou pitit. Mwen m pa fin twò renmen bagay sa yo la non, mwen ou konnen m poze avè l menm lè menm lè m ap monte maswifi m ansanm avè l, ou konnen an mòd moun yo di lè chen ap bwè dlo l di se pa w ki pa w. Non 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 non. E sa m toujou tande granmoun yo ap di plis, granmoun yo toujou di lè chen ap bwè dlo se pa w ki pa w cheri, lè w pran vakabon nan lari a, yannik fin fin pran sa pran vire de yo ale wi, men lè w gen grenn pa w la pitan l ap ret la soufri avè w, gade ti malere m nan tout sa m fè li ret la ansanm avè m wi. An an lè w ap rete ladan? Ou rete nan Jerry sa pou mwen tande. Men nimewo a l voye nimewo a l vle di m ba ou pran nimewo a pran nimewo a. M pa bezwen nimewo a. Men banm nimewo m a ba w paw la. Ou pa janm konn Non, m pa bezwen nimewo telefòn mwen Madjina. Men kou bezwen bouyi ou konn nimewo telefòn mwen. Non men sa fè m te di w pran nimewo. Ou la mwen la. Si se pou vin rele la 1 è di maten nan telefòn ou gen nimewo telefòn mwen. Ah sista sa w gen la ou toujou sou stil ou menm. Men nimewo a pitit pran li. Mete l nan telefòn ou non. Pran nimewo a. Ou pa mal pou konnen ou ka Ou pa janm konnen pitit sa k ka rive w. Ok. Ki non an? Kevin. Pa janm konnen. Ok. Fè koze ba ou. Oh, kòman nou ye la medam? Bon, kòman ye cheri? Kanpe la. Sa k gen la? M byen, wi Regina. Sa k pase? Sa k gen bezwen w? Sa k pase? M tande, bon, e pa m tande, mari w di konsa ke, o wi, kilè sa m nan nou pral fè Jerry pise? An nou sezisman, m pral fè Jerry pise. Ya, m te gentan konnen wi, fanm Pòtoprens. Non, fanm Jakmèl cheri. Ke fanm Pòtoprens, ke fanm Jakmèl se menm bagay, n ap pran pòz nou pa ka kase zalè menm kokoye nou kase. Ou fè m sezi wi. E Gina ou la pale pou mwen. Men Gina pa ka pale pou ou, men pale de Gina nan afè w, m konnen w, m konnen nou, m konnen. M ap sot nan douch lan, tande, m ap sot nan douch lan, Jerry di konsa li bezwen al pipi. Mwen di l konsa fò l sòti. Mwen te vin parèt tande Jerry di non l pa bezwen sòti, yon bagay konsa. M pa ka di w si Jerry se jwe l ap jwe, oubyen si l ap jwe, si l pa t ap jwe. Je chèch nou ye. Li sezi paske bagay konsa pa t pase. E Rodney ka met pase genyen. Non, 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 non. Malere a Rodney ka met pase genyen. Pa gen sa w gen pou di kenbe pou w. Tande, Jerry te chita la, l t ap jwe, m pa ka di w si se volè. M pa konn enè pou mwen. Ni sa w menm pral di. Tande, a Jerry tande cheri, m pa ka di w, m pa ka di w si Jerry e jwe l t ap jwe oubyen si l te serye. But, W ap bat nou pou nèg ou aprè tout sa nèg ou an sot fè e Patricia la epi e pou bat nou pou bat a nèg ou an. Sa pat ka di ke pat ka reponn li di Jerry oh kòman pou m fè w pipi a E sa m di w e pa sa la èske pa wè yon bagay fè pipi. Fè nèg ou an vakabon sal ou an. Se pa sèl nèg mwen di nèg Patricia di sa tou. Rodney mete pase gen paske l ap fè jalouzi cheri m di w sa deja. M ta swete sa. Pa gen bagay li pral fè pipi li di konsa l pa bezwen sòti. Pou mwen please. M sezi wi. Mezanmi gade yon fanm. M sezi franchman. M antre papa. E kounya w konnen w gen madanm? Ebyen cheri men, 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 men. Konn sa sa ye. Nous, nous allons avoir une famille. Ok? Sa w gen w sezi an? Ou pa travay pou sa? Humm. Oups. Sa sa wè l ye? So, sa w deside fè avè l? Nous avons avoir une famille. Ok? Nou pral fè yon fanmi. Ketika, fè respè w. Ki bagay fanmi sa w ap pale m la? Kòman ki bagay fanmi sa n ap pale? M konnen, m konnen yon bon patnè m ki konn bagay pou retire bagay sa yo. Sa w ap di m nan la, e benediksyon m li ye cheri. Bondye te fè m gen fanmi, e konsa pou m gen fanmi, konsa l ap ye. Benediksyon e malediksyon m li ye pou mwen menm wi. Ki malediksyon sa? Ketika fè respè w tande. M ale tande. Ketika kote w pral la? Ou konn nimewo telefòn mwen an. Non, fò nou pale sou sa. Ou pa ka jis vire ale konsa. Sa m pral di avè w? M tande malediksyon. Ki malediksyon sa a? Men, Ou konnen m gen madanm. E benediksyon m li ye, sa pou di on sèl m t ap genyen. Sa w vle m fè avèk bagay sa la? On sèl m t ap genyen. E m ou fòl? Ou pa bon nan tèt ou? Ou te sipoze pwoteje tèt ou. Ou genlè bliye pati sa e zanmi w li ye. Sa w ap di m la? Bon ou pa wont? Kòman m wont? Ou menm ki pou wont. Bon ak ki kè ou pral gad pati sa pou di l on bagay konsa? Ou menm pou di tèt ou sa? Sa m fè pou sa? Menm timoun mwen ap okipe papa. Se yon estil de fanm sa ou ye la? Ou menm estil de nèg sa ou ye la tou? Mache kraze fwaye moun. Se ou k kraze fwaye w se ou k te vin avè m. Bye. Hello? Yes Kevin, it's me Medjina. How you doing? What? No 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 you can't call me back I need you right now it's time to pay up. Yes ok I'm gonna text you everything You perfect for the job I need you don't let me down Ok Ok I talk to you later Alright. Kiyès kap rele? Oh Kevin Hello Yes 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 Did you get the picture all the information everything I sent you Yes Anything you can send me anything picture text anything She's easy easy breezy Yes trust me Ok let me know anything the proof any proof anything you could give me Ok alright I believe in you alright make sure you call her text I don't know I don't care. Make sure you get with her. Ok I know you got this. Alright bye.